lavi. Gon maladi kounye a k antre la mesye ou prèske pa ka salye moun. Afè kowonaviris, kowonaviris sa ou pa konn kote bagay sa soti. Maladi sa se sèl tiye moun. Hein? Ou pa ka konn kisa ou dwe fè. Kounye a si yon moun ap vin la kounye a la li pral ban m lanmen m ap pè pran l lanmen paske akoz de maladi sa ap tiye moun ou pa konn sa w ta fè menm. Ti Bato sa k gen menm? Eeyy! Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ak koze kowonaviris k ap vin la, moun pa ba moun lanmen menm pre w pa ka pwoche pre m. Kanpe la. Pou w ta ban m lanmen, yon sèl fason ou te ka ban m lanmen, m te ka touche pwòp ou. Kounye a la moun pa bay lanmen, kounye a sa k pye moun salye moun kounye a. Si w vle, m ka salye w, m ap salye w avèk pye m. Enben oke Ti Bazo men m ale wi men. Oke frè m, mwen t ale. Gad kote nèg la vin manke banm maladi sa la mesye. Nan tan sa la moun pa ba moun lanmen nèg la vin la sou kote soti se li vin li vin banm lanmen. Hey banm ale papa. On ranvwa. Talè m sot kwaze a yon li vin banm lanmen m pa vre men konnen ou poko menm sot kote w soti ou vin banm lanmen. Kote li soti menm? Enben bon patnè pa mwen Ti Bazo m ap salye w m ap ba w lanmen ou pa vle pran. Monchè, monchè m ale tande paske bon ou te wè la m pa vle vin banm vye maladi viris ou a m ale. Bon men m parèt map salye nèg la, nèg la pa vle banm lanmen, menm pale li pa vle pale avèm li kouri l ale, sak gen pase misye? Misye dwe malad oubyen gen kèk pwoblèm?